Bonjou, bonswa tout sipè branche nou yo. Jodi a nou vini avèk yon nouvo tutorial pou ou, pou nou kapab ansenye w kòman pou fèmen aplikasyon WhatsApp ou, menm lè entènèt ou louvri, ou kapab fè sa ou vle sou telefòn nan, sof WhatsApp la pap fonksyone san ou pa dezenstale l. Ebyen, ann rete la, n ap swiv. Premye fwa sa n ap fè, nou pwale sou aplikasyon sa a, aplikasyon sa a ki rele Ajuste an espanyòl. Se sou, nan lang espanyòl la telefòn mwen an ye. E lè ou rive sou Ajuste, ou pral chèche ap sa ki di Aplicaciones. Ok. Aplicaciones y notificaciones. La, lè ou rive, w ap pran Información de aplicaciones. Ou klike. Kite l balanse. Telefòn mwen yon ti jan ap friz. Ok. La, ou jwenn, w ap jwenn tout epi w ap chèche WhatsApp. Ou chèche kote ou jwenn WhatsApp. Epi, lè ou rive sou WhatsApp, mwen m gen de WhatsApp, Yo WhatsApp se ak sa m fonksyone, ak Yo WhatsApp mwen fonksyone. Sa ki di Yo WhatsApp la. Lè ou rive sou WhatsApp, w ap klike. Ok. Kounye a, lè ou fin klike, ou p ap pran dezenstale non. W ap ale nan Forzar detención. W ap klike la. Epi la, w ap aksepte. Epi, lè ou fin aksepte, se tout bagay sa la, la WhatsApp ou p ap fonksyone. Ni mesaj p ap rantre, ni apèl WhatsApp p ap antre. Si w te renmen aplikasyon sa, m kwè w ap kan. Si w te renmen ou te renmen tutorial sa, ti videyo sa, pataje l, epi like, kòmante, konsa, konsa, m konnen n ap aprann plis ansanm avè m sou chanèl la. Dakò, bye bye, à la prochaine.